Kounya. Kòman w kòde cheval konsa, yo sot bwè dlo fou. Ou rekonèt li? Ah, bon, wi. Ti Madiga w ap danse pou mwen. Ti bagay la, m jis abitye wè l. Se pou ti boul mikwo m sa w ap fè ri la wi. Se nòm, paske mete kanpe, mete w kanpe pou èske nou mezire menm longè. M pa konn gou bouchon men. Depi m te gentan gwo nan m pa t konn gou bouchon. Tankou ti chemiz la. Mesye, konn pa pou bon nèg, men chat yo nan nèg la, tankou se non fè batiman Titanic la ou vin pou met anfas an men. Ou pa wont. Wè ou m p ap ba w. Paske pou nèg sa a, m pa menm di yo kote w kanpe la. Sa vle di kontwole djòl ou, ok? Wi. Wi, chode sa w vin pou met anfas mwen la, w ap fè makak. Mwen menm se pa reyèl. Konprann, konprann djòl. Sa w menm jan avè m. Si m te, yo, si m te fè tèt m t ap pete la. Oh, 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 oh. Non, non, non. Wi, mwen, ah, oh, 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 Bonsoir. Avè m pa ou menm. M poze m. Bon, ou konnen pa gen anyen, pa gen anyen k serye. Ou prèske ban nou. Ou pa zanmi m vre non. Ah, ou pa zanmi m vre non. M poze m bro. Pa kwè m. Pa ti frè. Pa ti frè. Wouch! Yo. Se asi. Ay, se bon si Yo, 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 wè chak fwa ou di sa, frè. Frè, ka m bat. Yo, yo, monchè, men. Yo, men. M pa janm fè djòlè pou yon bagay m konnen k pa bon. Alèz. Paske ou pa ka gen fanm sa nan men w baz pou nan djòlè, men. Tout moun gentan wè si w ap pale la se verite w ap pale paske w gen bagay nan men w. Ban m di w frè, m pa santi m fyè, men. Ou fyè, men. Kè kontan. Imajine. Mawozo m ye m pa gen. Non, non, baz sa ye wi. Ah, sa sa k jere nou. Eh, demen maryaj la, m te pale w. Ah, chè. M te pale w. Yo m manke bliye w. Ou pa t la. Chè. Ban m pa di w, ban m pa di w, demen maryaj la men. Demen, si Dye vle. Manman. Ah, ti frè, m pa kache di w frè. Ok. Antouka baz, la m pral prepare kèk bagay, m konnen gon jan pou ye, ban m di w la. Yon fwa m pral marye men gon jan m ye, gon jan m ye. Ban m di w la, e sa vle madanm ou timid, men mwen madanm ou pa pale. Men papa. Yon fwa, ban m di w la, cheri. Mwen ou menm ou ta pale ansanm avè l, paske m pa rekonèt li, se li menm ki ta dwa prezante li. M pa pale, ki fè nou pale, m pa. E menm nou menm nan, ok. Wè miche, mwen menm, tout team nan e menm nou menm nan. Banm di w la, banm di w la. Ale di w ka bliye miche lè w pase pran m. Sa pa, sa pa. Non, non, sa pa ladan l. Menm moun ou an nan tèt ou, e ou aprè kon si kase. Men ou pa imajine w boul wòch sa ou fè nan men w, ou gwosè a tou non menm. Epi banm di w cheri. E sa fè w pa ka grandi konsa, yo peze w desann. Ou se, w ap toujou rete stil moun nwè, bwè tabak menm jan w ye a menm. Banm di w, ou pa konn tout bouch ou ale. Ou pa ka pran yon nèg, bon m panse se madigra w t avèk li, nèg la mete w mawon nwa tankou moun k ap fè kòb nan mache a, ou wè madigra sirèy yo. Tande, sa w tande la, w ap pale peyi men m konnen se madigra w vin danse pou mwen la. Kounye a la. Cheri, ou pa, ou pa, ou pa kòb nan bous mwen. Kòb nan kòb. Ti malere byen blanch tankou gen lajan men. An pa ka ba fanm nan san nou. Fò moun ki anfas ou. Eh, konprann nou, konprann nou, konprann nou, konprann nou, konprann nou cheri, li pa ou menm, ok? Li pa ou menm, li pa yon grapyay Ou konn bon kòb. Ou konn bon kòb, ou konn bon kòb. Moun lajan pa ka pale de san. Kote moun lajan? E ou, ou wè pale de san. Lajan ou pale de san. Yon moun raz ou ye. Men! Yo deplase devan. Antouka, poukisa w kite ap blaze w la konsa? Ale, ale. Sa w bezwen la, ale cheri, ale. Wi. Bye. Kote gen bèt moun pa kanpe la. Nou ti malè pa prale. Men, ban m di w bagay ti cheri. Ban m di w bagay ti cheri. Ou wè ou menm. Ou wè ou menm. Yo di, si kòchon pa t gentan fèt, m panse fanm ki t ap fèt la. Men kòm mwen ak kòchon nou nan menm jan, m ka mete nou nan menm direksyon, si mwen pran papa lanmò sa ou menm avè l, m pa konn si se lanmou nou pral kouri. Wè ou, Sa k fè w? Wè ou. Ou pa santi w ap la la twòp men. Wè ou, yon lòt mo makak. Wè ou, sa k fè w? Sa k makak, ou makak sou moun ki fò. Grenn dan dèyè. Lale, cheri. Bay mwen, bay mwen sa w la. Malandren an fè m fache. Cheri, kòman w fè ou ka frekante moun konsa? Anfèt, menm mwen m pa konn koz poukisa m toujou pèdi ti bagay la. Fè m wont la. Ou wont? Fè m pa wont la. Ou pa moun ki te defann non. A di w mete m nan konparezon se pou sa. Non, sa pa pa. Non, sa ki pa ladan, ki pa ladan. Menm si m nan konnen, y ap leve pou mwen paske yo pa ka pa la. Menm si se boul mikwòb ki pral gen yo. Pa pale, yo, sa menm. Yo, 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 yo. Pa pale, on poze la, wè, pa arete nou paske m avèk Cheri ap fè yon pakèt pakou, ap prepare yon pakèt bagay. Yo, genlè m ap kite w la wi frè. A kilè maryaj la menm? E, cheri m pa ka kite w dèyè. A kilè maryaj la? Kounye a, rebò m rebò lè a ankò. Rebò m rebò lè a ankò. Monchè, demen si Dye vle. Ban m lè a. M konnen dèyè a ki sa w ye. Dèyè a manje bèl bonè. Antouka frè, ou pral marye la, ou pral pran bon nen sou li wi. Ya, ya, ya. Anfòm. E lakay nou ta prale la wi. Bon, konnen m te di fò m pase lakay ou. Paske jou a rive la. Oh, ou pase demen si Dye vle? Demen si Dye vle. Waw, m te ka priye sa. Enben, Bondye fè nou rankontre la. Bon, paske ou konnen, se dènye bagay la, ou konnen se yon pou timoun. Bon, sa m te kapab di nou, kòm lè an ki se ta pou planifye tout bagay, mesye, ya se nou menm, epi m ap sèlman vini pou m kapab selebre maryaj la, ou konprann? Pas, se m ap kontan anpil wi. Bondye, Bondye, ok, Bondye fò. E m chwazi w paske m konnen ke w ka fè pale de nou. Paske gen anpil moun k ap evite maryaj la, sitou pou fidèl ou yo. Nòmalman, fè pale a, se pa sa ki enpòtan, ok? Se fè Bondye plezi ki enpòtan. Men, tout sa w di m aksepte wi. Bon, pa gen pwoblèm. Ah, Bondye, pas, bonswa. Ou kòman w ye? Mwen, mwen, mwen. Ou anfòm? Ah! Pas, mwen t ap pale avè w, w ap fè maryaj la, ou di w pa deside. Non, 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 m pa fè maryaj la. Paske E wè, e poutan m jwenn moun nan wi, m jwenn yon pastè k ap rezoud sa pou mwen la. La, se yon pastè k ap fè volonte Satan. E pa volonte Satan, papa. Ay di wa fè kolòn ou chita la. N ap pale. Gen moun manje deja nan plas la. Gen moun manje nan plas la. Gen moun woule, gen moun ki woule dedan. Men, jan w ap pale la, sa vle di gon bagay ki pa. E pa anyen, pa anyen. Sa vle di la, gen se de fòm moun ou al fè maryaj pou yo tou manje yo deja. Bon. Gen se de fòm moun ou wè ki kanpe mete yo an moun depi manje yo nan bay la deja. E lajan ki ra, e pa. Depi w gen lajan, pa gen sa w pa ka fè nan mond lan. Serye frè m? Si m se, w ap mal pale pastè. Jezi se yon fanm. Ban m di w yon ti bagay. Si w wè Bondye poko vle wè w woule nan bal la, w ap woule kanmenm. Non, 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 mwen. Wi, w ap woule, w ap woule. Non, non, jamè. Depi w pèdi lafwa yon jou, ou woule. Non, non, m ap fè efò pou. Avèk lajan gen ya, pa gen sa l pa ka fè. Li woule nan bal la. Anpil moun ou wè ki kanpe k ap mete kosto, se yo woule nan bal la. Antouka, pa gen pwoblèm, so, m ap fè yon ti pale la, fè yon ti eskize. Ah, fè yon ti eskize. Wi, m ap fè yon ti pale. Ay, zanmi w. Wi, sa se moun. Moun ou. Moun de byen. Manje nan kay sa deja, m bwè dlo nan kay sa deja. Ok, frè m, ok, mèsi, mèsi. Anben pa, sa vle di, e sèl kay la k rete m poko bwè dlo la. Non, ou pa t la. E lè w pa vanse, m ap woule. M swete w, pandan w swete m chanje a, m swete w woule nan baz Angela. Bondye, e pas, Bondye. Pastè, kote w rankontre jan de moun sa? Bon, ou konn nan lavi a gen tout tip de moun, sa vle di w ap toujou rankontre avè yo, men se sa pral depann de ou menm. Yon moun ki ta konprann plis. Men nòmalman, jan ke m tande l ap pale a, li di yon bagay kanmenm. Wi, m tande levanjil deja. Bon pas, pou jan m konnen ke ou se yon moun ki bon, m pa kwè ke ta nan yo kay moun sa yo. Non, pa ditou. Paske misye te vin kote m pou m te fè maryaj misye. Ok, byen ke m pa t konn nati moun, m pa t fè l. Ok, dayè, jan de maryaj sa yo, gason a gason, se ilegal devan je Bondye. Antoulèka, baz, sa pa ka ban nou twòp fatig, tout sa, men paske nou va rete nou, paske konnen fò n prepare kèk bagay. Dakò, se enpòtan, ok? Ebyen, n ale, ok? Men, dakò, pas. Dakò, bye. Ebyen, se te yon bèl jounen. Dakò. Wi, aso piti kote m ta prale la, kolòn. Tann, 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 tann. Kote mwen ta prale, ba? Wi, kote m ta prale la. Ou pa konn kay mwen ta prale. M t ap jwenn ou, m t ap jwenn ou nan, pa nan zòn non, wi, m t ap jwenn ou nan zòn nan, piti. Fè m ba yon zanmi pou ou, baz. E sa w di la? Pa konn Ban m di w ti bagay. Pa nèg. Tande, cheri doudou. Ou pa ka. Pa di m cheri. M ka di w sa. Non, pa di m cheri doudou. E sa w gen la? Pa di m konsa, papa. Ban m di w ti bagay. Tande, e, si m di w ti bagay w ap sezi, wi. Talè a sot pase. Kote m ap vin kote w la. M kwaze avèk ti nèg ou te voye a. Li pa vle la, li pa vle la. Talè m te kote w zam nan m te kidnape a. Wi. Alò di ou wè misye ba Ayiti, ou konnen pran ankò oubyen kòman? Tande. Ou pa ke zam ou pran. Mwen menm mwen pa pèste l kounye a. Men y ap. Kòman ou wè, ou wè a ke. Y ap fè mayi a. Ak yon pastè m te di li te fè maryaj mwen te di konsa, bay bagay sa yo, bagay sa. M di pastè a. Ou te kenbe a, ou wè. Wi. Bèl, yon nèg k ap marye. K ap marye ak yon ti dam. M tande, m di pastè a konsa, m gen yon mari moun k ap fè maryaj la pou mwen. Gade, mouche ap poze, m gade, m di konsa, pastè a, si w ap poze w, gen moun manje nan baz la deja. Li pa konprann. E, de tout fason, e kilè maryaj la la, men, li pa lwen rive. Li pa lwen, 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 kòm envite w, konprann. Non, ou te gentan envite m deja, ou jis raple, pa gen pwoblèm. Maryaj sa, atansyon baz, mwen m ap prale. Wi, ale. Fòk konn si w pa wè m. E pa zanmi m ye wi baz, ki fè m ap prale nan maryaj la. Pa eskakò la, se pou frekake m, ti nèg kout la, ti nèg rasi a, moun. Sa mwen, pa sou moun, sou moun, sou moun, sou moun. Se pou frekake m bay. M vin konsa m nan moun. Pa fè sa, pa fè sa. Mwen menm, misye, bay plezi. Antouka, pa gen pwoblèm, ou pale, si nou maryaj la, mwen ki te la. Ti mwen maryaj, ti maryaj la, on nèg envite m nan maryaj, maryaj. Ay, waw. Envite m, envite m, envite m nan maryaj. Ah, ouais, bon, envite w. Dakò, men, pitit m fè chalè. Pa te pran son mwen Ebyen, ok, m ap rele w, m ap rele w. Wi, M ap rele w, lè, m ap envite w, G, m ap rele w. W. M ap rele w. Men, pitit m fè chalè. M ap rele w. Ok, demen se maryaj la. Ok, maryaj la. Ou mèt lage m. Ou mèt lage m. Atann, m pa ba w manti, m p ap twò rete, non. Alèz, m la, mwen m la. Men, pou jan m wè nou zanmi, nou ka zanmi yon lòt jan. Mwen zanmi yon lòt. Bon, se sa m nan wè m la, m di. Ah, bon, sa pa gen anyen, m pa rete tande. Bondye, Angela. Ya, manman bouzen. Babi. Kòman? Byen, wi. Ah, pa tèlman non, ou konnen w te manke m chè. Vrèman? Anpil. Men pou dat nou kanpe la. Non cheri, ou konnen ou konn kòman bagay yo ye, lè m t ap pale avè w la, m potko te genyen, ou konnen l byen. Fò m fè ti aranjman kò a, men m pa ka pran lari nenpòt ki jan. Ok, ou fre wi. Mèsi. Ou Piga, m pa dakò pou lòt fanm pran non, paske. Non, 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 m fidèl. Se pou Ou serye? Ou fidèl? Yeah, m fidèl. Ok, an pasan cheri, poukisa w konnen m rele w la? Bon, ou konnen. Ou konnen? Ou pa janm pa ensilte pou mwen. Ou konnen cheri, fwa dènye mwen t ale lakay ou, mwen te di konsa, mwen pral marenn maryaj. Yeah, m raple m ou te di m sa, men ou pa t janm pale de sa ankò. M panse se yon bagay kòmsi nou moun yo bay vag. Non, non, atche, bay vag. Sa mwen gen pou m di w, maryaj la se demen e mwen tou prè. Sa w di m la? Yeah, maryaj la se demen si Dye vle. Non, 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 non. M pa kwè w ka fè yon bagay konsa. Cheri! Cheri, bonswa. Bonswa. Kòman w la, w anfòm? M anfòm, wi, gras a Dye, aprè tout sa k te pase a. Cheri, jodi a, se pi gwo jou pou mwen, pou m te kapab ofri ti flè sa, malgre ou te panse malandren ki te parèt la, vye masisi sal la ki te parèt la, ki te pran pòz m ansanm avè l la, ou kite m cheri. Nèg la ap di w ke cheri, nèg la se yon vye nèg nil k ap mache m pa konn anyen de li. Jodi a cheri, m vin ak ti flè sa ba w, se jis pou m ka fè w ke m renmen w. M vle viv avè w. E laisse-moi te dire chérie, l'amour est le summum du bonheur. Se pou jwenn moun pa w la avè l ou ka ere. Si jounen jodi a, m vin mande w padon, se paske m renmen w. Demen si te bon maryaj epi se Non, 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 cheri, m konnen, m konnen. M konnen sa, m konnen. Madanm ou pa gen tan, se sa k fè n ap pale ansanm. Ou gentan evite m deja epi kounye a ou vin envite m. Non, cheri. Non, m panse se evite ou t ap evite m wi men. Oh non, mwen konnen sa. Ou toujou prè, ou toujou gen rad pou nenpòt bagay. Se sa k fè m t ap ba w sipriz lan, cheri, ok? Antouka, cheri, pa gen pwoblèm. Gen kèk ti bagay nèf la m poko mete, ou konn toujou fè sa. Ta sanble se ou k pral marye a, ou pa ka vin pi bèl pase mesye marye a. M pa kwè sa e ou pa parenn maryaj ou. M p ap fè sa, m p ap fè sa, men m pa ka nenpòt ki jan. Ok cheri, ou konnen madanm ou pral bèl. Yeah, menm se pou ou m ap mete m yon fason tou pou respè w. Dakò cheri. Ok, pa gen danje. Ou poko ap lase, paske m gen yon bagay m pral fè ak yon patnè m t ap pale la, l di pou m tcheke bagay la. Ebyen ok cheri, m t ap di w al pran ti. Yeah, ann fè isi. Ann fè isi? Yeah. Ok. Yeah. Ok. M tande tout sa w di m yo e m konprann ou. Petèt, se jan yo wè relasyon nou an ap mache, yo vle gate sa. Men ke mal yo p ap ka gate sa. Light boy. Kono Kono Beats. Mwen renmen ou, ou renmen m plis, ou vle m pou fou, mwen m renmen kwis, ou vle m pou bon, mwen m renmen trip, ou vle m pou kò, mwen m renmen plis, ou vle m marye, mwen m vle varye, ou vle m rete, mwen m vle ale, ou plis mwen egal adisyon, men domaj mwen gon adiksyon. W adikte a ou, w adikte a mwen, w adikte a sèks. Mwen adikte. W adikte a ou, w adikte a mwen, w adikte a sèks. Mwen son coureur de jupon, yon sediktè piton. Men lanmou m gen pou ou, li wi li vivan. Mwen konnen mwen son sal kou, m renmen sa k savon. Men mwen ou son ekwasyon ki egal divizyon. M adikte a ou, m adikte a mwen. Sa k pase bro? Poze, poze. Bon, vin la sèl pou bay respè a. Li pa pa la. M ap goumen an mitan trèt yo. Yo, son kòk pase baz. Ou konnen nan team krèy la kòmanse, yon pakèt nèg, si yon pakèt kidnap ba yo. Kal, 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 kal. Vini dwat, vini dwat. Yo, koze pa pou, koze pa pou mwen, fòm esplike. Wè, malandren sa w wè chita la, ti banben wè chita la. La gen Asley, yo rale zam sou madanm mwen, yo fè disparèt. Kisa? Epi, Asley la menm, vin gen yon plan. Misye parèt, se ti sa, oh, oh, mwen te nan fanmi m kraze m brize. Ki jan de kraze? Konsa, se misye, kolòt sa gen pou sa, sa. Wa konnen misye vini, li kraze e bwat. A di, aktyèlman la, sa di, aktyèlman la, se gwòg m ap koule pou m santi m pou m fouti repoze. Sa w ap wè m vin chita, m vin chita la, m konnen m chita pami trèt la. Wè, sa fè m vin la, se paske m rele m vin di sa n ap di m. Ay, ou konnen depi moun ou fè yon bagay ou pa admèt ke ou fè, ou gen pwoblèm konsyans. Sa se yon klè. Misye ansanm avèk manman Asley ki bòsè. Pa gen misye okouran, li rekonèt manman an, li rekonèt sè, misye okouran. Men Asley pa pote nou yon ti biyè. Paske Asley pandan se pa ke misye mande Asley pou li. Wè misye, misye pa moun nou nèg. Bon, m te sipoze leve la deja. Wè kounye a la vin ak, la vin ak ti bèl e kidnapè. Tande, tande, Mike Timoun. Èske w konnen gon nèg nan Basak ki te konn ak ni madanm a lòt, ni sè l, ni sè l? E a sa nou konnen. Monchè, ou okouran, ou okouran. Mwen konnen nèg sa. Oh. Ou te prese moun nèg. Antouka, yo, ban m ti bagay nèg. Fokis.